Benediksyon syèl la kouvri limanite, espesyalman a pèp Bondye a. Mwen se Reveran Pastè Tommy Dosso depi Repiblik Dominikèn. Mwen se administratè Fondation des Bons Samaritains pour le Développement Séco-Humain. E anndan Legliz Primitiv des Bons Samaritains, CTT à l'Éternel, nou fè sosyal. Ebyen, Dye mete nou nan peyi Repiblik Dominikèn, jis pou nou wè kòman n kapab ankadre les petits abandonnés, les jeunes abandonnés, les vieillards abandonnés. Travay la, nou kòmanse li depi an 2017. Ebyen, n ap goumen, n ap milite pou nou wè kòman n kapab bay popilasyon an yon meyè sèvis, sitou pèp ayisyen an, nan domèn sante, nitrisyon, lojman, edikasyon, eksetera. Mwen voye mesaj sa avèk tout sitwayen, sitwayèn ki se sèvitè, sèvant Bondye. Si ou ta renmen kolabore nan travay sa, pòt la byen ouvri pou ou, paske ansanm nou kapab fè anpil bagay. Reveran Pastè Tommy Dosso tout tan pozitif, paske Dye mete nou nan mond evanjelik la pou n kapab sèvi sa yo ki pi fèb yo, sa yo ki nan plis nesesite yo. Pa neglije rele nou, pa neglije pote kolaborasyon w, paske ansanm nou kapab nan sans chanje mond lan an benediksyon. Nou wè Jezikri lè li te sou tè a, li te konn fè anpil èv sosyal, tèlke l te konn bay moun manje, li te konn geri malad, li te konn nan sans leve moun mouri. Jezikri te konn prè pou l rezoud pwoblèm qui que vous soyez, kèlkeswa ras, nasyonalite w, li pa t fè esepsyon de pèsonn. Ebyen, Reveran Pastè Tommy Dosso, li la pou sèvi limanite jiskaske li kite tè sa. E nou gen yon vizyon mondyal. Nou pa la pou n sèvi sèlman pèp ayisyen an, men nou la pou n sèvi tout moun qui que vous soyez. Kèlkeswa ou te wouj, ou te nwa, ou te jòn, ebyen nou la pou nou kapab ba ou sèvis ke Bondye pèp Izrayèl la vle pou nou bay la. Si ou ta renmen kolabore avèk nou, pa neglije rele nou nan nimewo sa, 8 09 7 49 96 85, 8 49 2 53 90.